te gentan renmen mesye Scott deja. Kounye a l vin di m li renmen m. Kounye a m pral pèsiste rele l. Sitou madanm ni panse ke m avè l e m pa t janm avè l vre. Bon mesye Scott ou nan pla men vil. Gentan fin pale avè l. Oh, ou pa manke pa ranse ansanm avè m. Ou bwè krèm mayi an, menm ti kal ou pa ban mwen. Bon, m wè w t al kot jenòm nan. Sa w gen w fache konsa a? Non, se pa anyen non. M pa, se yon bagay m te gen m te pale a misye. M sonje m te rekonèt misye. Epi m al fè yon pale ansanm avè l, men se pa anyen. Men fason misye pale avè m nan pa rete m byen ditou. E m te vin la pou yon rezon byen detèmine ke m te pase wè w jodi an la. E dèfwa m rete. M pa ba w sezisman. Dèfwa m rete m santi m sèl. Lè m lakay m ap panse se avè w m ap panse. Ou fè kè m, ou fè m sote, ou fè kè m bat fò. Wi, paske Madan Scott te site non m ansanm avè w. E se pa t janm te gen anyen. Kounye a, n ap fè l wè reyalite a. Non, pa gen reyalite. Ou pa santi w an mezi pou sa? Paske se pa yon bagay m te gen nan panse m ditou. Ou gen yon moun ou pral mande? M pa gen yon moun m pral mande, men sonje ke Madan Scott se te zanmi w. Li pa zanmi m ankò paske l konnen ke m avè w. Men, se pa vre ditou. Piga, se paske ou gen biznis sa ou panse m ka vin kraze biznis sa ba ou non. Ki fè ke ou pè sa, wi. M pè pwoblèm sa yo tou. Paske w konnen lè se sèl ou menm k ap redi pou fè afè w. Kounye a w vin pran yon gason la ki pou vin detwi w. Men se pa sa m ap vin fè. M panse ke m a nivo. Se pa li ki di w. Ou ka pa konnen m an gwo, men m panse ke m a nivo de sa. M panse ke ansanm, mwen menm ansanm avè w, nou kapab met ansanm pou nou fè biznis sa yo vin pi gran ke nou, ke ou pa t swete. Ou konn kisa m met nan tèt mwen tou? M toujou panse ke ou gon ti pwoblèm avèk madanm ou, kè w blese pou le moman, ou bezwen moun ki pou ede w geri yo. Wi, sa w di a li konn fèt. E gen anpil moun ki viktim de sa. Men, lè w fin geri l, m panse ke se madanm ou retounen, se li w pral jwenn. Kounye a w pral kite moun sa nan soufrans lan. Kèlkeswa fason an, fason Madan Scott poze aksyon sa la, li pa p bagay se divòs. Divòs? Wi. Men se bagay ki di. On est obligé. On est obligé. Paske jan aksyon sa poze a, m poko ka ba w istwa a vrèman. Men, se istwa kache? Li pa istwa kache, w ap konnen l. Men se ofiranemezi w ap konnen l. M p ap ka di w li kounye a la paske li vrèman mechan, m pa vle di w li kounye a. Paske m pa ta renmen di w li kounye a la, bagay sa pral fè m kriye, li pral mete m nan menm sitiyasyon ke m te ye a pandansetan mwen menm se relakse m ap relakse m. Wi, pou n fè swivi avèk sa w te di m avan yè la. Ou kwè m rive lakay mwen m al reflechi sa. M wè s on bèl ide. E sa l ye? Enben fòk ou kòmanse, sa pou m ta fè la, m ta dwe moutre w limit riyèl kay mesye Scott. Pou w ka kòmanse moute desann nan riyèl lan. Men èske n ap travay? Ah, mesye Scott gen mwayen wi menn. Non, tankou e lè l ap soti, lè l ap antre fò m konnen. L ap travay, l ap travay. E m swete ke m apwoche w plis chak jou. Men, m pral depanse plis kounye a. Sa k fè sa? Ou pa wè chak lè m vin la m pa gen bagay pou m bwè, fò m manje. Ou fè m ri wi. Ah wè? E bon, sa fè m plezi anpil. E bon. Kisa k gen la ankò la? M gen bezwen fè yon bagay lakay mwen. Men kisa k genyen? M gen wiski, m gen wonm, m poko gen anyen a manje la, se kòmand pou fè. Bon, m panse ke lè m ap vin la chak moman m ap kapab konsome sa m bezwen epi apre sa m a rantre lakay mwen. Si kòmsi ou ta bezwen yon bagay, de preferans wa rele m nan telefòn epi m a fè livrezon lakay ou. Ok, byen mèsi. A felisite. Pase nou gen livrezon. Ah, ok. Depi w plase kòmand lan epi. Pa gen pwoblèm non. E velo. M ale wi. Ebyen, kilè m ap rive la? M pa peye non. W ap peye an gwo? Ah men, pa gen pwoblèm. N ap pale. Ebyen, pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan. Pa di m ou gen lòt jennonm sou kè w non, jan m wè w la. Wi ou non? Ou konnen ke m ap genyen l kanmenm. Pa gen pwoblèm. Sa m te panse a, m genlè p ap ka fè l. Sa w te panse? M pa vle antre tèt mwen yon kote m gentan angaje deja. M poko angaje non, men w konnen. Tann dat sa m pa t ka rete, m ap tann yon moun e w sonje m te di w m bezwen moun nan vi m. Enben, ok, Velou. On verra. Wi, pa de pwoblèm. Dakò. Mesye, sa mesye Scott vin di m la? M te gentan renmen mesye Scott deja, kounye a l vin di m li renmen m. Kounye a m pral pèsiste rele l. Sitou madanm ni panse ke m avè l e m pa t janm avè l vre. Bon mesye Scott ou nan pla men vre. Madan Scott ou pèdi sak ou pèdi krab. M pral jere nèg sa pou l ede m jere biznis sa. Lè lari a pa bon, li ale a pye. Men lè lari a bon, li ale sou machin. Men a kilè li konn soti? Ah, ou konnen m pa stab anndan lakay li, sa m pa ka di w li. M panse mesye Scott ka soti a 7 è di maten. Antre lakay li 5 è. Kèt. Avan m antre lakay mwen, ban m tou netwaye pye m. Zanmi, sa k ap fèt la? Mèt koze la, wi. Ban m yon ti sèvis la non. Ou gen materyèl la pou bay bon sèvis wi men. Ah, ou pa bay bon sèvis. Gade, y ap gade, y ap sipoze. Misye ka tande. Monchè, ou jan bon sèvis sa la men ou pa merite ti kal kòb sa men. Ah, bon, m pa ta merite l se vre. Men kòm peyi a pa gen travay ladan l, si nou jwenn sa pou nou fè epi ladan nou ka de. Monchè, peyi a pa ofri moun anyen. Peyi a pa ofri moun anyen vre non men. Pandan se tan, e pa peyi a pa ofri nou non. Ok. Se jan dirijan k ap dirije nou an k fè peyi a pa ofri anyen. Fò w montre m kote, èske w konn kay li? Ou konnen l? Se pou kay la m ap jwenn li. E a tout bagay pou oblije konnen. Fò big la, monchè, m pa konn si w gen madanm men. Men, bagay yo pa fasil, mwen menm la non papa, tèlman m ap pase nan yon move moman la wi. Moman la m pa ba w manti. Si gen madanm nan kay la, m poko gen madanm nan kay men. Te fè m te gen madanm nan kay lè rezantan manke si m ba l 50 goud, li menm li brase osi, li ta met 20, 50 goud sou li fè 100 goud. Ok. Paske jan m ap wè la, bagay yo pa fasil. Bon, ou menm se sa, ou mwen menm nan sitiyasyon ke m ye a la menm, mwen m se yon mesye marye menm. Mwen m se mesye Scott. E nan sitiyasyon ka ki prezante la menm, M gen madanm mwen ke m marye ansanm avè l men madanm mwen paka fè pitit brother. M panse ke m ka pataje ide ansanm avè w men. Hein? Bon, li paka fè pitit, èske w pa kòm yo konn di sa, èske w pa al lopital ansanm avè l pou wè si se pa maladi fibwòm li fè oubyen se kèk kriz li gen oubyen se mari ki kèk kay dyab yo ale mari. Monchè, m fè m fè tout pakou sa yo sèl kay dyab la m pa ale. Men m fè le meyè men. Tout fason la, fò tcheke sa pou wè. Pou moman la, gade pou wè nan semèn k ap vini an pou wè kisa w ap fè paske gason w ye menn, gason pa ka ret chita. Mwen konnen sa men pi gwo pwoblèm m genyen ki egziste a ou konn kisa l ye menn? Pandan madanm mwen pa ka fè pitit la menn, se nan moman m sispèk li gon lòt nèg, nèg la k ap plede vin laye pitit lakay mwen, k ap fè anpil dega lakay mwen, mwen mwen menm arive jwenn rad lòt gason a bòt lòt gason anndan salon lakay mwen menn. Oh! Ou jwenn rad lòt gason lakay ou menm sa w fè sa? Lè w rive jwenn rad misye lakay ou, sa w fè l? Monchè, m fè anpil diskisyon nan kay la, men e pa sa ki solisyon an, men. M p ap ba w manti. Kòm pou kay sa m ta rive jwenn yon gason nan kay la, m p ap ba w manti baz. M pa jwenn moun non menn. E rad yo m jwenn wi menn. Monchè, wè depi w jwenn rad la la, mwen menm m pa t ap di anyen. M t ap nèke pran l baz, m t ap fè w pa janm fè sa nan vi w ankò. Mwen te gen ide sa wi menn. Men se yon zanmi m gen menm ki di m non m p ap mete moun sou latè menm piga m detwi moun. Fò w montre m anndan an, oubyen nan enpas la, m pa konnen kote l rete a. Epi fin jere sa, epi ou mèt lage rès la nan men m, m ap jere tout. Ou p ap ka jere tout. Serye wi. Paske ou ka kòmanse, m ap ba w pòt aprè swivi m pral fè a. Men ou pa ka jere tout bagay yo. Sa k fè sa? Se pa tout bagay m oblije di w men m panse tanzantan m ap ba w kèlke enfo. Ou konprann? M ap nèke leve la, m pral andeyò la frè, vini m vini m sipoze pa jwenn ou sou tè a frè. Ooh, m pa fin renmen mal la menn. Monchè, m bezwen fè yon ti pale ansanm avè w plis menn. Ban m peye w non menn. E ou mèt tou kenbe li menn. Monchè, m gen kèlke bagay ke m bezwen, m kapab pataje ansanm avè w menn. Ou ka ban m bèl ide kisa ke m ka fè menn. Mwen pa vle pratike lamaji menn. Men, jan m ap bagay la prezantman lakay mwen, madanm mwen fè tout aksyon sa yo, fè tout bagay sa yo menn. E m pa santi m alèz non menn, m pa santi m ap fonksyone vrèman vre menn nan relasyon menn. Kisa w ka konseye m? Bon m di w yon bagay, ou wè la, fanm nan fanm ki kote li ye? E nan sid li soti wi. Sid sou nò oubyen sou. Non, sid la se Okay. Oh! Fanm sa yo baz yo ap ba w mato vre wi men gon kote ou ka jwenn solisyon. Si tout fwa ou te konn pase bò kote m ye nan baz mwen la, m t ap fè yon senp bagay pou ou baz, ou t ap jwenn solisyon. Men pou le moman la, m pa t konn, m pa t prevwa si w t ap parèt. M pa t prevwa si w t ap parèt. Men ki kote baz ou ye menm? Monchè, mwen menm, men kote m fonksyone plis. M fonksyone Petyonvil, men vrèman, vrèman baz kote w ap jwenn mwen fonksyone a, w ap jwenn mwen fonksyone lawout frè. Nou pa fonksyone twò lwen. Bò simityè a la, depi w rive la, w ap jwenn mwen m ap fonksyone epi w ap pale ansanm avè m, m ap di w tout sa pou w fè a tout sa pou w pa fè. E sa pou m fè vrèman wi, sa w di m nan li pou m fè. Men m panse, nou poko ap ateri avèk sa m di w lan kounye a non. N ap fè sa pou yon mwa. Ou konprann? Pou m ka gentan kite, paske madanm nan ka kite kay la. Ok, monchè pou gwo sèvis sa ou ban mwen an la menn, se pa ti kòb sa m ta sipoze ba ou. M pa peye w pou sèvis ke w rann mwen. E pou konsèy ke w ban mwen an la, li vo plis ke lò menn. E m felisite w pou sa menn. Monchè, ou gon metye nan men w, ou pa chwazi fè sa ki bon, ou chache yon bagay bay tèt ou pou fè menn. Pou w kapab jere vi w, pou moun pa pran w mal e pou w pa pèdi vi pa w tou menn. M felisite w menn, anpil kouraj menn, e m swete rekwaze ansanm avè w ankò menn. Nan baz ou di m bò simityè. Kòman anba a rele? Bò akademi an. Bò akademi an, ou fè? Ebyen, nenpòt lè menn, m ap chache, m ap jwenn ou ansanm avè w la menn. Bon di w. Wè pandan w ap di sa la, w a wè la ti sak nan men m la. Si m ta di w sa k rive m anba la, se yon bagay terib mesye. Sa k pase menm? Èske ou pa ka montre m fè sa tou menm? Bon m di w, wè sa li byen fasil. E konsa tou li difisil. Wè ti sa nan men m, bon m pran egzanp la avè w byen. Si w ap vann, si pa egzanp w ap vann dlo, èske ou ka rive yon kote pou yon seri de nèg kanpe yon fason pou yo kenbe w, pou yo ap poze w kesyon oubyen pou yo fouye w? Wi, yo kapab fè sa paske yo pa konn kisa m ap fè. Yo pa, vrèman, yo pa konn kisa w ap fè, se vre. Men, e si toutfwa w avèk yon bwat nan men w, yon nèg kenbe w, li kòmanse fè w pale, annapre l rale zam sou ou, ou gon ti, ou gen sa nan men w, yo pran l nan men w. Ou menm pi devan, ki jan w pral, imajine sa nan tèt ou byen. Bon, mwen menm, premye bagay m ap fè menm, se yon choz ke yo pran nan men m, si w devye m toujou genyen l, m ap jis mande Bondye plis kouraj, epi pou l kapab ban m eksperyans epi m kapab fè yon lòt. Alèz. M kapab avanse ekonomikman. Ou ka, Ou ka fè yon lòt se vre, men w ap wè sa w fè, sa w fè avèk sa w poko fè a pa menm bagay. Sa w fè a ou wè l deja, sa k poko fèt la. Wi, vrèman, m te kapab pi lwen, men yo fè m fè bak. Men avèk letan, m ap kapab rekipere yo e Bondye kapab beni m plis tou si m pa chwazi fè moun sa mal. Ou vle sa m di w la? Jan w ye a n ap jere sitiyasyon an. M gentan fin pale avè w. Oh, ou pa manke pa ranse ansanm avè m. Ou bwè krèm mayi an, menm ti kal ou pa ban mwen. Ah, sa bon, n ap jere sa menm. Ah, ou raz wi menm. Epi, oh, konsa w kraze m menm. Ou konnen m pral jere yon bagay anba a. Ou pa ka fè bagay la konsa. Ah, m ap rele w cheri. Ay, bagay ki se l ap regle a. Yon ti krèm mayi m ap mande l pou m ba l ladan. Monchè, ou wè de tan m ap pale avè w la, dimanch ki sot pase, dimanch sa fè m yon mwa depi m soti Petyonvil apye. M rive anba, m wè yon wout ki kòmanse men li pa fin sòti. Paske m pa t vrèman konn wout lan. M nèke ap pase ladan l, m avèk planch mwen, m ap sone. L ap di m konsa, vin fè sa pou mwen. M antre vre, m fin fè l. Fin fè sa m ap fè a epi m vire. Pandan m vire, m rive pi wo, kounye a m wè yon ti koub. M vire ladan l. Pandan m vire ladan l, m jwenn yon nèg ki kanpe avè yon 12 nan men l. Nèg la met ran kawotchou l kanpe, epi l gen yon pil blòk pa dèyè m nan, epi li menm li kanpe. Li di m pa avanse. Pandansetan l di m pa avanse, mwen menm se brase m ap brase. M nèke jwenn yon de blòk, m met sa sou blòk la epi m fouti kanpe. Pandan m pral vire konsa epi gen yon nèg k ap sot nan do m. Mwen m pa wè l. Pandan l ap sot nan do m, m pa wè l. Etan m pran bwat mwen pou m vire, epi misye rele. Lè m vire, m wè misye dèyè m nan. Pandan m fin kite misye, misye rele, li di, Ey yo, vin pale w! Pandan m fè sa, m vini. Misye di konsa, Yo, vin pale w frè. Se tris wi sa w ap esplike m nan la. Lè m avanse, menn. Lè m avanse jwenn misye, konn sa misye fè? Misye pran bwat mwen li met atè. Li degaye l, degaye l, degaye l, degaye l, degaye tout bagay mwen nèt. Men bon chans pou mwen, m pa gen kouto nan, m pa mache ak kouto ni telefòn. Monchè, ou wè si m te mache avèk kouto, e swa ke jodi dimanch lan, e swa ke m te la, e swa ke m pa t la tou. Paske ou pa t ap janm jwenn mwen la pou pale ansanm avè m. Monchè, ban m di w byen menn. Monchè, anpil kouraj menn, e m felisite w menn. M gen pou m kapab pase nan baz ou, pou m kapab wè ansanm avè w menn. Paske m pa vle wè w yon sèl fwa menn. E m panse ke n ap kap, ou pa gen telefòn menn? Non m pa gen telefòn pou le moman. M pral achte yon telefòn nan semèn nan men m poko achte. Enben, m ap pase nan baz ou menn epi pou m kapab rewè w ankò menn pase ou pral itil mwen anpil menn. Anben, li p ap chalè. Kenpòt lè w pase, w a fè m wè w. Enben, pa gen danje non frè m. Kouraj wi menn. Mèsi. Ke Bondye beni biznis ou a menn fè w ale pi lwen menn. Mèsi, mèsi frè m. Dakò mon frè. Ok menn. Yon lòt fwa wi gran frè. Bon bagay m bliye fè, m bliye pran nimewo telefòn misye. Si m pran nimewo telefòn misye li t ap pi bon pou mwen toujou wi. Paske gon m ka jennen yon kote m ka rele l, li e konsa tou l ka sove m. Kèt, kote m pral jwenn a misye kounya? Jezi! Wa de linivè, se ou menm ki voye misye pou mwen. Wa bon m fòs ak kouraj. M a rankontre ansanm avè li ankò. Paske fè m brase lari a, pou m ka jwenn yon bagay pou m met nan pòch mwen, lè m rive lakay mwen pou m ka fonksyone, tout moun lakay mwen ka fonksyone. Wè jan misye sot pale ansanm avè m la, m pral ranmase sa yo la, lè m rive anlè a la, lè m rive anlè a m a fè yon jan.